Istwa de jèn gason k ap mache bay moun nan dyab pou yo kapab gen lajan. E yo menm arive atake yon pastè pou yo kapab gen plis lajan. Pa bliye, yonn nan meyè fason ou ka sipòte nou, se lè w like videyo a, ou pataje l, epi ou abòne ansanm avèk nou. Si w fèk tonbe sou platfòm lan, abòne pou pwochen videyo nou yo. Sa se pastè Top Chico. Yon pastè ki toujou bay tout li menm pou l sèvi Bondye. Yon pastè ki toujou ap preche la parole de Dieu. Ou menm k ap sèvi Bondye, sèvi l tout bon. Pa sèvi l ak de kè. Sèvi l avèk tout fwa w, paske ou pa janm konn kisa mechan prepare pou ou. La, se de jenòm yo. Yonn rele Bòsda, lòt la rele Michelson. Nou wè yo chita la, y ap pale de lavi. Y ap plenyen mizè yo ansanm, y ap di yo pa menm ka abiye, yo pa menm ka manje. Gad yon peyi! E se konsa, pastè a ki tande konvèsasyon an. Pou li fè yon ti pale ansanm avèk yo. Li vini, li salye yo, di, Frè m yo, kòman nou ye? Nèg yo reponn, yo di, Nou la wi, pastè. Ou konnen, move lavi, lavi ap fin avèk nou. Pastè a k ap fè ti pale ansanm avèk yo, li di yo, Pandan m ap pase a, mwen tande nou ap pale de sikonstans lavi nou. Kote n ap di ke nou pa ka manje, nou pa ka abiye. Bagay yo di pou nou. Frè m yo, ban m di nou yon bagay. Menm ke lavi a, li di se vre. Lavi a di pou tout moun. Men, èske nou konnen gen yon moun, menm ke nou wè lavi a jan l ye a la, li renmen nou, li ka ba nou tout sa nou bezwen? N ap gade yonn nan nèg yo ki di, A, pastè, m pa konn ki bagay w ap vin di m la. Bagay w ap di a la se bagay pa w. Pastè a di, Non, tande sa m ap di nou an byen. Gen yon moun ki rele Jezi. Mesye sa a, imedyatman w asepte pou swiv li, pa gen anyen ou bezwen li p ap ba w. Pastè a k ap konseye de jenòm yo pou yo kapab ale legliz, pou yo aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt yo, e konsa yo va jwenn lavi. Ebyen, jenòm yo menm yo pa t wè lòt bagay ke yo pral fè, se vire do yo bay pastè a, kite l ap pale. Yo p ap menm eseye tande pastè a de sa l ap di a. Jan nou ka remake sa, yo voye men yo, yo di pastè, rete avèk pawòl ou a, nou menm n ap rete avèk sa k nan men nou an. Pastè a ki leve men l anlè, li di, Frè m yo, pa bliye, Jezi renmen nou.